de Martelly, wè sa 2022. Martelly pran tout dispozisyon. Martelly gen plis pase yon ventèn sekirite avèk li. De moun ki sòti nan CIA, se ajan, se de moun ki nan 3 inite espesyalize nan palè a, e nan Palè Nasyonal, e ki se ISGPN, ISP, 4 team. Y ap siveye kay li nan Côte des Arcadins, epi avèk sa ki te a la dispozisyon li isit nan Pòtoprens. Alòske Martelly, dènyè fwa Martelly vin ann Ayiti, li vini yon sèl fwa, e dènyè fwa sa an 2023, se te pou reponn kesyon jij ki t ap travay sou dosye asasina Jovenel Moïse. E kounyela, li revyen a Palè Nasyonal, Sekretarya a la prezidans pou l esplike popilasyon an kote veyikil sa yo ye, anviwon yon ventèn ki nan men Martelly avèk bann sekirite sa yo. Ou di yon ventèn, yon ventèn ou repati yo nan USGPN, USP? Non, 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 non. Plis pase yon ventèn polisye ki sòti nan ISP, USGPN, 4 team, se 3 inite sa yo ki nan palè a, epi genyen antre 15 a yon ventèn machin ki nan men yo. Machin Leta? Machin Leta. Si se te machin pa l, mwen ta pral pale de sa. Ban m mande w sa, èske w panse ke prezans Michel Martelly nan peyi an kapab gen enfliyans sou klima sekirite an? Talè w pale de Martelly kòm papa gang avèk sekirite an. Sa pral depann de konpòtman gouvènman sa a ki la ta gen avèk li, èske yo pral èske yo pral fasilite l, yo pral ba l de privilèj. Si misye alèz, yo bay misye tout sa l, yo ba l yon pakèt bagay ke yo pa dwe l, sekirite, kòtèj eksetera, l ap santi l konfòtab pou li resevwa Babekyou toutan lakay li, oubyen li pran telefòn sekirite li, apati de telefòn li l ap pale avèk Babekyou. Donk, sa pral depann de konpòtman otorite yo. Jiska prezan, jiska prezan, Mesye Pierre Espérance, ou pa konn pou ki rezon ansyen prezidan ap rantre ann Ayiti? Bon, se moun ki te ap fè manifestasyon, ou sonje te gen yon pakèt bwa dwat li te reyini samdi, jou samdi 7 fevriye a k ap mande bay Martelly pasaj. Se yo menm ki ka esplike, mwen menm m pa konnen. Men sa mwen di, mwen vle popilasyon an konnen Leta pa dwe Joseph Michel Martelly anyen kòm ansyen prezidan. Tout sa l te, alò m pa ka, sa. Men se te yon ansyen prezidan kanmenm. Se yon ansyen prezidan, kèlke pa gen de bagay Leta dwe l. Kisa? Sèlman sa yo ba li kòm chèk chak mwa. Ki lòt bagay yo dwe l la? E ou mèt di mwen. Yo pa dwe l, mwen di w yo dwe l sekiri, yo dwe l yon machin de sèvis pandan 5 an. Men lè yo di yon machin de sèvis, li t ap tou gen yon bakòp avèk li, men yo pa t dwe l yon ventèn de machin. Donk, lè w di ansyen prezidan, sa vle di ke yo dwe l, yo dwe l, yo dwe l. Martelly se vòlè. Martelly kraze peyi a. Se PHTK ki mete nou nan eta ke nou ye a jounen jodi a, ki ban nou, ki ban nou viv ansanm tout bagay sa yo. Se an 2018 wi, lè Ayisyen yo dekouvri rejim PHTK vòlè petwo, lajan Petro Caribe yo, olye ke pa administrasyon Jovenel Moïse la e te mobilize aktè yo nan chèn penal la pou limyè fèt sou Petro Caribe, enben yo ba ou, yo ba ou gangsterizasyon peyi a, yo ba w viv ansanm. Bon, mwen di w yo pa dwe l anyen kounye a, si w gon lwa lanmò, w gon dokiman ki pwouve ke yo dwe l yon bagay, ann ale, men yo pa dwe l anyen. M wè w peze anpil sou pa dwe anyen. Èske se de enfòmasyon ke w genyen, moun yo o nivo de pouvwa ap prepare yo pou yo ba li kèk avantaj? A! Mèt la, se pa menm yon enfòmasyon, e bann machin sa yo k lan men l yo, e bann polisye yo, yo pa dwe l tout sa yo. Mwen di w, Martelly genyen, Martelly kite pouvwa a le 7 fevriye 2016, sa fè 10 an e depi l pa sou pouvwa a, yo pa dwe l sa. Donk jodi an la, e èske ou gen enfòmasyon l gentan rantre, puiske si se avan le 19, on est quand même le 11. Non, m pa konnen. M pa konnen. Ou pa konnen. E ki konpòteman lajistis ta dwe genyen pa rapò a la prezans de lansyen prezidan? Non, Martelly, Martelly gen plizyè dosye pandan devan lajistis, enben lè l vini fò l al reponn kesyon lajistis. Pa pou arete l non. Yo pa oblije arete l. Mwen menm m toujou di yon moun e m pa dakò, m toujou kanpe kont e an kwa kont sa, lè pa egzanp aktè nan chèn penal yo, lè y ap poze aksyon, premye aksyon a yo poze se arete. M pa nan arestasyon. Ou ka arete si moun nan reprezante yon obstak pou ankèt ke w ap mennen an. Men yon moun ki koni, ou ka toujou envite li, ou tande li, e moun nan gen dwa enkilpe, e ou rann òdonans ou san pou otan ou pa mete l nan prizon. Bon, nou prèske fini, Pierre Espérance, se pa rapò, pandan n ap pale de ansyen prezidan Michel Joseph Martelly, èske w panse li ta genyen yon rapò ak lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse? Wi, e parenn nan l ye. Se parenn asasina. Mwen di w se parenn nan. Wi, mwen mande w èske prezidan Martelly, daprè ou menm, ta gen yon rapò avèk. Mwen di w Martelly se parenn nan, parenn asasina. Jou lajistis chèche konnen e tout tranzaksyon ki te fèt nan 2 bank prive anndan peyi a e sa k te sòti nan trezò piblik la, lè sa a, y ap met men sou parenn nan.